Lè mwen menm m pa al ka prezidan, prezidan voye rele m, m pa kab rantre nenpòt kòman. Se menm nèg sa yo ki di m non, tann, fò m rele prezidan pou m di ke m la. Nan plizyè pòs, le président a été livré. Merci beaucoup. Mezanmi kòman nou ye? Bonswa tout moun, byenvini sou Okam TV. Dezole si m mande nou si n anfòm, paske nan moman sa a, depi w se Ayisyen, ou pa ka santi w alèz. Lanmò prezidan Jovenel Moïse afekte nou tout. Anpil moun t ap tann reyaksyon sektè atistik la ki te rete an silans. Ebyen 2 jou aprè, kèk atis te kòmanse parèt tèt yo. Men sa kèk te ekri nan memwa prezidan an. Ti Joe Zeny, chantè kreyòl la ekri. M deside pa poste anyen ki gen politik depi kèk tan, paske m te aprann leson m. Yon peyi sou chòk, yo asasinen yon prezidan lakay li, pèsòn pa konprann anyen. Tout moun nan peyi a bouke, tout moun ap soufri strès nan yon peyi. Tout moun ta renmen wè yon peyi ap mache byen, pou l sispann nan fè vye tenten news, pou nou gen tolerans, pou nou aprann renmen yonn lòt, wè lòt avanse, ede yonn lòt avanse. Pou yon bann epav chita ap veye kiyès k ap di rest in peace, kiyès k ap poste foto, yo fout touye prezidan w, kèlkeswa ou te renmen l ou pa, ou te dakò avè l ou pa, se prezidan peyi w. Ann chache moun ki fè l yo pito, ki mele nou ak ki moun k ap poste ou ki pa poste, sa l ap chanje? Dat n ap poste, talè aprè de twa jou, pèsonn pa pale de sa ankò. Fokis, ann fokis, fè presyon pou nou jwenn kiyès pito, aprè n a kontinye rayi moun, oubyen sal moun, oubyen detwi moun sou rezo jan nou vle. N a fè konkou kiyès ki pi bon, ki pi konnen ann apre. Men fokis annatandan. Tout bagay nou se polemik, nou toujou panse nou pi bon ke lòt. Se sa k fè jodi a nou premye pwisans nan lemond wi. Sou bò pa l, Fantom te fè 3 pòs. Nan premye a li ekri, Goumen pou plas la poko kòmanse silvouplè? Bann ènmi pèp. Pwoblèm nan pa la ankò. Èske Ayiti chanje maten an? Bann sadik. Fantom te kontinye, Li lè pou nou pran lari pou avni nou, lavi nou. Li lè pou nou pran lari pou peyi nou, fyète nou. Li lè pou nou pran lari pou chanjman ak volonte nou. Sispann kite moun òdone nou, ni peye nou pou n pran lari. Paske se nou ki dwe lidè tèt nou. Mechanste te fè pòs sa. M te vle pran san m, reflechi, konprann avan m pale. Petèt ke ou pa t on bon oratè pou te fè nou konprann travay w ap fè yo. Men w t ap travay. E mwen regrèt tou se lanmò ou ki pral fè anpil nan nou wè e konprann nan ki nivo ou t ap goumen pou nou menm ti nèg nwè. M espere nou mete tèt nou ansanm pou nou kontinye travay la. Omwen w a fyè kote w ye a. Rest in peace prezidan, ke Bondye kontinye voye je sou Martine Moïse. Franco Love Federo te ekri, Menm jan ak anpil lòt moun, se pa yon koze ke m te rive kwè, menm kote m tande l la. M te oblije ap ret swiv si se yon bagay konfime. Rest in peace Prezidan Jovenel Moïse, kit ou t ap byen dirije ou pa, ou pa merite lanmò sa. Ke nanm ou repoze an pè. Kondoleyans a tout fanmi an. Sou bò pa l, Manno Beats te ekri, Prezidan Jovenel te resevwa m nan palè lè m te fin ranpòte 2 twofe yo ann Afrik. Mwen te choke anpil pa asasina li. Mwen pa t janm panse m t ap arive viv sa m te konn ap li nan listwa. Mwen panse, malgre tout kontradiksyon, fason asasina trajik sa fèt la, mande pou tout Ayisyen konsekan fè yon sèl pou remete peyi a kanpe, konstwi yon lòt sosyete. Paske pou mwen, anplis prezidan Jovenel, se tout peyi a yo bay yon gwo kou. Moman an pa moman divizyon, se moman linyon. Ann fè solidarite pou konbat fòs tenèb yo, pou limyè ka blayi nan peyi a dezòmè. Mwen voye senpati m bay fanmi Prezidan Jovenel Moïse, toupandan m ap swete yon bon retablisman a madanm li. Viv Ayiti! Mwen fè 4 an si nou swiv m pa pèsekite pèsonn. Men sa m fè yo m konnen yo fè mal. Kontra ke m koupe yo. Zye pèp sa m ap ouvè, gaz ou te konn vann lontan leta pa t konn pri l la, m ap pale avè w. Ou leta pa t konn pri gaz la. Ou te kanpe w di m depi 50 an l ap fèt menm jan an. Lè m fouye men ladann, apati de mwa me 2020 an, leta ayisyen kounye a konn ki pri l achte gaz. Nan 1 an sèlman ou te fè 300 milyon dola nan gaz la. Ou sonje sa. M ap pale avè w. Moman an fini. Jodi a m deside pale avèk ou, paske poukisa fò m pale avè w, fò m pale avè w pou moun sa yo konn nan ki batay mwen ye. Fò yo konn nan ki batay mwen ye. Sonje lè m fenk monte prezidan an 2017. Sonje emisè w te voye kote m nan, ki te vin di m konsa ke 4G a, se pou 10 milyon dola pou m ka fè 100 premye jou m nan. Lè m tande 10 milyon dola, m pa, m fenk monte prezidan, m pa menm konn sa k 4G. Non, nou konn sa k 4G a, pèp la? A ben bon. Nou pa konn sa k 4G a? Enben, se pou sa nou te voye m kote nou voye m nan la wi. Pou m ouvè zye nou. Pou m pale ak towo yo. 4G a, nou konn ki sa l ye? Gad on telefòn entèlijan nou gen la. Si gen entènèt nan zòn nan, n ap wè l make 3G, pa vre? Sa vle di twazyèm jenerasyon. 4G a se katriyèm jenerasyon. Sa vle di, se yon lisans li ye, men kiyès ki vann lisans sa a? Se Leta ki vann li. Mwen menm, m fèk monte prezidan, gon nèg ki vin di m, bon monchè, nan 100 premye jou yo gon 10 milyon dola. M di misye poze. Tande, tande, ouvè zòrèy nou. Apre 2 zan, m resevwa yon gwo towo ankò. Li di m, prezidan, apa w pa janm di anyen sou afè 4G a? M di misye, sa k 4G a? Manti wi. M on jan ap pase li, m di sa k 4G a? Kounye a, li di m 4G se katriyèm jenerasyon. M di, a se vre? Oke. Monchè, se 70 milyon dola wi yo ofri pou li. 4G ki te 10 milyon an wi. An 2017, li 10 milyon. An 2019, li 70 milyon. M di bon, 4G sa a, fò m chèche marenn li ak parenn li papa. 10, 70. Pandan peyi a ap pran dife, gon gwo towo, gwo towo m te bay gwo djòb wi. Li vin di m 4G a prezidan 150 milyon. M di oh! M di e fout, gade yon 4G k vin pou nou papa. 10 milyon, 70 milyon, 150 milyon. M poze pi rèd, gade, m chita sou 4G a la. M poko di anyen toujou. Kounye a, gon towo k di konsa, bon, nou konn sa k pase, afè 4G sa pou l regle, an nou envesti yon kòb nan tranzisyon. Lè nou wè m ap pale avè yo a, m konn de ki m ap pale. Nèg yo pouse yon lajan nan Pòtoprens la ba w. Peyi a bloke tande, dife limen. Epi gen youn ki rele m nan telefòn, li di m, prezidan, jan bagay la ye la a, w ap. Èske w ap kite tout peyi a boule nèt oubyen prezidan fò w ale wi prezidan. M di misye ban m di w byen. M di misye w konn, m di misye w konn kilè m pwale, li di m kilè prezidan. M di misye 7 fevriye 2022. Misye di o! Sijè ti videyo a jodi a se sere koze w, pa kite pèsonn moun konn afè w, move in silence. Alò kisa move in silence lan vle di? Ou menm ki vle anrichi konesans ou nan zafè etikèt, pwotokòl, savoir vivre, bòn manyè, etc. Ebyen map envite w al abone paj Philo Codio ki se yon pwofesyonèl nan domèn sa yo. Wap jwenn tout kalite konsèy gratwitman. Map kite link paj li a anba nan kòmantè yo.